Salut, bonsoir. Tou depan de lè ke ou pral gade videyo sa, nou salye w trè fò dans le nom de Jésus-Christ, li menm ki te aksepte vèse san l a la kwa pou l ban nou yon antre lib, se nan non sa nou salye w. Nou kontan. Nou di w mèsi. Ou menm ki toujou abòne avèk chanèl la, ki pa neglije pataje videyo nou yo, kòmante, like, nou santi nou rejwi lè w fè sa. Ou ankouraje nou, ou di ofisyèl la, mwen renmen travay ke w ap fè a, kontinye konsa. Epi mwen menm, mwen toujou gen tout devouman avèk tout detèminasyon pou m kapab chèche tout sa ki bon pou m kapab pote pou nou sou chanèl Bitolian Belizaire Officiel la. Kite m pataje grenn vèsè sa ansanm avèk ou. Se nan Matye chapitre 11, le verset 28, Jezi Kris di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Nou pral kontinye avèk ou, nou sonje nou te fè 2 videyo deja pou nou te pale w de timoun se devwa nou pou nou respekte manman nou selon Efezyen chapitre 6, le verset premye jisko vèsè 4, e nou t ale nan Pwovèb chapitre 30, le verset 17 ansanm avèk ou. N ap pran ti poz, n ap tounen tousuit. Abòne, like, kòmante. Gade videyo a jiska lafen. Nou retounen ankò, nou retounen pou n vin avèk swit twazyèm pati timoun fòk nou respekte paran nou jodi a. Men videyo sa se yon videyo esansyèl ki baze sou fèt de mè. Nou konnen 30 me ki pwal vini la, se pwal la fèt de mè. Nou pap di sèlman pou Repiblik Dominikèn, men se pou lemond antye. Gen anpil timoun ki pa gen gwo mwayen, men ki kòmanse fè ti sanblaj depi nan mwa janvye oubyen de mwa fevriye, depan de lè l li kapab jwenn opòtinite a, li kòmanse ap fè ti sanblaj pou l ba manman l yon bèl kado. Gen lòt tou ki gen gwo mwayen nan men yo ki gentan depoze yon sòm kòb swa nan yon ajans pou kapab achte yon machin ba manman l, pou achte yon moto, gen sa se yon kay yo pral fè manman kado, gen sa se mèb yo pral chanje pou manman yo, gen sa se telefòn yo pral chanje pou manman yo. Chak pitit an jeneral ap fè yon preparasyon pou manman yo pou 30 me sa. Èske s on mal oubyen èske s on byen? N ap vin avèk repons pou ou. 30 me se la fête de mère. Moun ki pa gen manman osi, se yon tristès, se yon kou di a chak fwa peryòd sa rive pou yo wè chak moun ap pote yon kado bay manman yo, chak moun ap fè yon jès espesyal epi yo menm podyab pa yo a pa la, yo di si l te la. Men, gen nan yo, pa yo a la, kòman yo trete l? Oubyen lè pa w la te la, kòman w te pran swen l? Se tout de kesyon sa yo nou pwal rakonte w maten an oubyen lè w pral resevwa videyo an pou nou eksplike w definitivman kilè fèt de mè sa gen valè e kilè lè yo fè manman w yon kado li resevwa l avèk tout kè l e gen kado timoun konn fè manman yo kèlkeswa l te yon avyon, yon machin, yon elikoptè. Yon djèt, yon yatch, nenpòt sa l te ye a, manman an kapab refize kado sa a. Poukisa? Pa gen yon bon konduit nan kay la. Pa gen yon kè kontan, pa gen yon renmen, pa gen yon detèminasyon an jeneral nan kay la. Epi w ap tann moman sa a rive pou w vin ofri manman w yon kado, pou w vin fè kè manman w kontan. Men èske se tout manman yo k ap resevwa l? Non. Gen manman k ap resevwa l. Gen manman k p ap resevwa l ositou. Ebyen, nou pral pran san nou pou nou eksplike w fil a egwi, si w vle bay manman w yon kado, gen tan toujou pou w gen tan fè kè l kontan, ou menm ke manman w ta pral refize kado a, ou konnen sa vre menm m ap pale. Ebyen, nou pral eksplike w, gen tan toujou pou w kapab ranje bagay yo, pou kado ke ou gen tan panse ofri avèk manman w lan, pou kè l kapab kontan pou l resevwa l. Epi se konsa li pral priye Bondye pou ou, pou l ba ou yon benediksyon ki san limit. Ann antre touswit anndan videyo a. Senpleman n ap di w pa koupe videyo a, gade l de kòmansman jiska finisman pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di nan videyo a. Dimanch 6 fevriye k ap vini se 30 me, fèt de mè. Jèn fi, ou deside fè manman w yon kado, se bèl. Jèn gason, ou deside fè manman w yon kado, se bèl. Oubyen mesye oubyen dam marye, Bondye ba w chans manman w ap viv toujou, ou deside fè l yon kado. Se ankò bèl, men se kòman w pral fè l kado sa? Se kòman w pral ba l sipriz sa? Pou n pa fè videyo a long, ann antre. Ann pran le ka, ou anndan kay la depi mwad janvye, nou mete l pou la mwad janvye avèk manman w, se, m te ka di se matlòt nou ye. Nou mete l nan kad jèn fi. Manman w prèske pa ka pale ansanm avèk ou, pa ka rele apre w pou anyen anyen. Sa w vle a se li ke w fè. Ou ba manman w repons ke w vle. Moun ki ozalantou an dèfwa kè yo fè yo mal, yo deside konsa, pito yo pa t gen pitit, pou jan w ap fonksyone avèk paran w. Pou jan konpòtman an dwòl nan mezon an, anpil fwa ou pèmèt yon dlo ap koule nan zye manman w, epi w di m w ap fè yon preparasyon mwa me w pral pote yon bouke flè bay manmi w. Èske l ap resevwa l? Si l pa resevwa l, èske l gen rezon? Oubyen èske l pa gen rezon? An mwen menm, m di wi manman sa gen rezon pou l pa resevwa kado sa nan men w. Paske ou pa ka fè tout mwa janvye, mwa fevriye, mwa mas, mwa avril, w ap fonksyone mal nan mezon an, epi w ap tann mwa me rive pou w al achte kado bay manman. Manman sa p ap resevwa kado sa nan men w, l ap gen rezon. Paske se pa kado a ki enterese paran an. Dayè se respè ke ou gen pou li. Jezi Kris di, se pa sa n ap ofri m nan ki fè m plezi non, men se lòske nou soumèt devan m, e lòske nou remèt mwen kè nou, se sa ki fè m plezi. Se de menm pou paran an, se pa kado ou pral bay machin oubyen avyon, kay oubyen mèb ou pral chanje an ki pral fè kè l kontan non. Anpil timoun, dlo nan zye, Paran refize kado yo ba yo. Poukisa? Gen yon bagay ke w ta pral fè, paran w di w non, piga w fè l, epi san fwa ni lwa, se li w deside fè, epi w ap tann mwa me pou ba manmi w kado, pou ba papi, pou ba l kado. Non, enposib. Si l pa resevwa l, li gen yon rezon pou l pa resevwa l. Paske kòmansman an pa t byen. Jiskaprezan, ou kapab fè kè paran w kontan. Ou gentan depoze yon kòb la pou fè manmi w yon kado. Pa kite se jou lè fèt dèmè a rive pou w pral pwostène w devan l. Aprè w fin gade videyo sa menm, retounen al kote manmi w. Fraz sa ki ou te jèn fi, kit ou te jèn gason, se pou ou. Retounen kot paran w, pwostène devan l pou mande l eskiz, pou mande l padon pou tout sa ke w te fè l, swa pandan ane k pase yo, oubyen depi mwa janvye arive jiskaprezan, jodi a m kwè nou 24 me. Al mande l padon pou tout sa ke w te fè l yo, tout sa ke w te di w pa t dwe di. Lè w te ofanse l, ou te blese kè l, ou te fè dlo koule nan zye l. Al pwostène devan l, mande l padon. Paske Labib di l, timoun se devwa nou pou nou respekte paran nou, tankou moun ki kwè nan Senyè a, e sa gen yon gran benediksyon dèyè do l. Ki benediksyon l ye? Sa pral fè w viv lontan sou tè sa a. Epi di timoun ki pa respekte paran yo nan Pwovèb chapitre 30 vèsè 17, li di, Zwazo nan bwa gen pou manje grenn je w, chen mawon gen pou devore kadav ou nan raje. Di m, di m, èske kado sa pral fè manman an kontan pandan w ap fonksyone mal nan mezon an? Pandan ti frè ou pa ka mete pantalon w, ti sè w pa ka mete jip ou, epi w ap prepare pou fè manmi w yon kado? Jèn fi kou jèn gason, mesye ou dam marye, anpil nan nou moman sa la nou kòmanse gen tristès nan kè nou paske manman nou pa la. Men èske lè manman nou te la nou te pran swen l? Se nan simityè w pral depoze yon bouke flè. Bouke flè sa pa itil anyen. Paske ou avè manman w se de kotrin te ye nan kay la. Ou menm avèk manmi w se tankou madanm ak madanm ak mouche n te ye nan kay la. Ou di ou di l sa w vle, ou fè sa w vle. Kounye a 30 me pral rive, kounye a w kòmanse ap fè figi w di, w ap fè je w chèch, w ap prepare kado pou pote ba l. Li pral resevwa l nan men w. Non, li p ap resevwa l e l gen rezon pou l pa resevwa l. li gen rezon pou l pa resevwa l. Jezi Kris di, Avan nou pote ofrann sou lotèl mwen, si nou gen yon pwoblèm avèk yon moun, al ranje sa n te gen an avan. Apre sa, n a tounen vin ban m ofrann lan. Lè sa a, m ap pran plezi ladan l. Si w vle paran w ositou resevwa kado ke w pral ba l la, retounen, al pwostène devan l, al mande l padon. Al lamante nan pye l. Se pa tankou Jezi Kris non, se sèl Jezi Kris ou dwe adore. Se pa adore m di pou al adore manman w. Men, al fè yon jès senpatik ke w rekonèt sa ke w te fè k pa bon yo. Lè sa a, kado ke w pral ofri paran sa a, l ap pran l avèk de bra l ouvè. Ou kapab wè nan moman sa a w ap konfese w avè l la pou mande manmi cheri, bon m konsyan ke m te fè anpil sa m pa t dwe fè, m di anpil sa m pa t dwe di e mwen ale kote m pa t dwe ale. Bon, jodi a mwen m santi konsyans mwen repwoche m pou m kapab vin mande w eskiz de tout sa ke m te fè w yo. M santi se pa t yon dwa pou m te fè w sa ke m te fè w yo. Ebyen jodi a manmi, mwen mande w pou w padone m. Mwen mande w pou w padone m. Se avèk yon kè kontan, se avèk yon jwa. Manmi w ap padone w. Menm jan avèk lanfan pwodij ki te fè papa l ba l tout byen ke l te genyen. L al nan vakabondaj. Lè tout bagay fini, li chwazi retounen kot papa l. Ebyen, papa asèpte l kòm pitit li. Li asèpte l e li fè yon gwo fèt paske l gen yon timoun ki te pèdi. Ou menm tou, ou kite kay paran w fè yon semèn, de semèn, yon mwa, 3 mwa, ennan. Ou pa janm retounen. Ebyen, jodi an se yon moman de konsyans pou w kapab retounen a paran w pou w vin mande l padon de tout sa ke ou te fè l yo. Epi kado ke ou deside ofri l yo, l ap pran yo e kè l ap kontan. M swete ke chak moun ki pral resevwa videyo sa, pataje l avèk yon lòt pou n kapab gen yon bèl fèt demen. Pou n kapab gen yon bèl fèt avèk tout moun ki deside fè paran yo yon kado. N ap mande w abòne avèk chanèl la kounye a, ou menm ki tonbe sou chanèl la. Pataje videyo a, kòmante, like, konsa w ap fè kè nou kontan. N ap toujou deside pou n travay pou ou. Toutotan Bondye mete anndan nou pou n kapab pataje avèk ou, n ap toujou fè sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke l fè jou 30 me sa kapab yon jou dalegrès, yon jou de kè kontan pou ou menm ki pa t respekte paran w, men akoz de ti konsèy sa yo nou pote pou ou, ou kapab santi kè w kontan. Paske ou soti nan yon paj pou antre nan yon lòt paj. Paran w pral priye plis pou ou. Yo kapab beni w. Al fè sa ki byen. Al fè sa ki byen. Rele manmi w nan telefòn. Di manmi m mande w padon pou tout sa m fè w yo. N ap kontan avè w. N ap kontan avè w. Tchaw. Ban nou ti pous la. Abòne avèk chanèl la. Fè sa kounya. Tchaw.